Bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m pote yon nouvèl pou nou ki enpe tris, men fòk mwen di nou sa paske se sèl mwayen pou m sensè avèk nou, paske se nou ki koz mwen kote m ye a la san nou mwen pa tap avanse sou YouTube, mwen pa tap fè yon pa, mwen tap toujou rete menm kote a. E se pou rezon sa ke m chwazi fè videyo sa pou m prezante nou eskiz mwen, paske se nou ki koz mwen avanse, se nou ki koz mwen sa m ye jodi a. Si m ka gen yon ti popilarite sou YouTube, se akoz de nou menm. Mwen prezante nou eskiz mwen ankò yon fwa, men se fòt mwen, paske mwen te sipoze chwazi yon non ke m konnen ki pa tap deranjan, tankou non sa ke m bay chanèl lan ki se Pop Prodz. Pop Prodz, mwen gen pou m bay definisyon Pop Prodz alavni chanèl la, nan yon videyo kote m ap pale de Pop Prodz, kote l soti, e de tèt mwen, tou sa, kote m soti, tout afè, tout sa n ta renmen konnen de mwen, m ap pale de tout nan videyo sa, men se poko kounya, mwen di alavni, e mwen trè kontan dèske nou konprann mwen, dèske nou toujou ret fidèl avè m, m ap mande w pou w ede m fè yon ti sèvis tou piti, di moun pwòch ou ki te abòne avè m, di yo sa, pou yo pa dezabòne avè m lè ke yo wè chanèl sa afiche kòm moun yo abòne avè l, tandiske yo pa t menm klike sou li menm on fwa. Mèsi dèske w ede m fè ti travay sa, e n ap mande w pou w toujou ret fidèl. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye Pop Prodz, nouvo non chanèl la. Mèsi. Baw.